Kisa w t aprann de drapo ayisyen an pandan w te lekòl e kisa w sonje de drapo ayisyen an? Nou gen envite nou jodi a, se Wilner No. Wilner se yon moun ki abitye avèk Diskòp, ki la tanzantan pou vin pote ti. Wilner se yon moun ki fè anpil rechèch sou istwa Dayiti. E jodi a, misye pral fè yon ti rale avèk nou sou kisa drapo ayisyen an ye vrèman, kisa l reprezante pou nou, e kisa istwa rapòte nou sou drapo a. M konnen ke nou pase plizyè drapo an Ayiti. Donk nou pral pale un petit peu de istwa drapo sa. So, n ap. Ok, m anfòm e m byen kontan ke w envite mwen e vin pale sou istwa drapo a, paske pi gwo pwoblèm nou gen nan kominote a, nou menm Ayisyen, nou sot nan yon peyi ki rich avèk istwa, e pi gwo pwoblèm pèp nou an, se ke yo pa konn anyen de li. Menm moun k al lekòl yo, yo pa konn sa yo t aprann nan, yo bliye l. Ok, si e pou drapo a menm, yo pa konn anyen de drapo a menm. So m di konsa, m ap kontinye, m ap vin la, m ta renmen pou nou jodi a pou nou fè yon ti pa, pou nou ba moun yon ti leson d'histoire d'Haïti. Paske si yon moun ap pale w de yon peyi w, se peyi pa w li ye, ou pa menm konn non l. Pa egzanp, w ap pale yon Ayisyen de Sendomeng, lè Ayisyen ap pale w de Sendomeng, yo panse ke la République Dominicaine rele Sendomeng. Kounye a nou pral pale de drapo a. So, sa k vin rive, lè n ap goumen pou drapo a ou wè moun y ap fete kounye a, premye drapo ayisyen an se fèt nan mitan goumen k ap fèt. Se le 18 me 1803 ke premye drapo a fèt. Men drapo 18 me 1803, ou konn ki. Peyi Dayiti poko egziste lè sa a. Poko gon peyi. Drapo sa a, kòman l fèt? Yo pran drapo fransè a, ki genyen ble, blan, wouj. Yo retire blan an nan mitan l, ki yon bagay ki totalman vètikal. Epi kounye a la, sa yo fè? Yo mete, yo koud li, ble a vin a bò kote wouj la. So drapo sa se yon drapo, drapo ou wè ayisyen yo ap pale ki di yo te retire blan an ladann nan, se pa drapo sa nou gen kounye a. Paske drapo nou gen kounye a li menm, drapo ble e wouj nou an, se yon drapo ki orizontal. Sa se drapo Petyon. So Petyon li menm, drapo Petyon an li menm li orizontal, kote ble a anlè, wouj la anba. So, premye drapo n ap pale kote yo retire blan an nan mitan an, drapo sa a li menm li pa t ko, paske nou pa t ko gon peyi. Nou gon peyi apati de le premye janvye 1804. Ofisyèlman. Wi. So kounye a premye drapo peyi Dayiti se yon drapo nwa e wouj. Paske drapo sa se drapo Desalin nan. Jean Jacques Dessalines vin ak drapo sa a. Paske nwa la te reprezante esklav yo. So, kounye a, pifò Ayisyen w ap pale avè l, Lòt, si yo di yo konsa ke premye drapo ayisyen an te yon drapo nwa e wouj, yo di w genlè w fou, se Duvalier ki vin ak drapo nwa e wouj wi apa. Ak premye janvye 1804 nou pran endepandans nou. Kounye a Jean Jacques Dessalines premye prezidan. Kounye a la misye kouwone tèt li kòm anprè Jacques Premier. So kounye a la li menm an 1806, Pétion avèk mesye sa yo, yo vide Dessalines atè. Men drapo yo. Wi. So, an 1806, an 1804 a 1806, drapo peyi Dayiti, premye drapo nou an te nwa e wouj. E se lè sa nou gon peyi, nou kon sa ki rele la Repiblik Dayiti. Li kòmanse avèk yon drapo nwa e wouj. So, gon pakèt moun depi yo wè drapo nwa e wouj, yo konnen se Duvalier. Kou Jean Claude ale, yo retire drapo nwa e wouj, yo met drapo Pétion an. Look at, èske ou wè yon kontradisyon? Se ke Duvalier, drapo sa a li menm, rezon k fè Duvalier te chanje drapo a, paske Duvalier te di drapo sa a yon drapo milat li ye. Paske se menm bagay ou retire ble e wouj la, ou met blan an nan mitan an, kounye a ou vin gen yon drapo fransè. So menm nan drapo a, èske ou wè mesaj la la? Se ke Pétion kòm etan yon milat, monte l monte, kounye a l vin yon drapo ble e wouj. E ble e wouj lan kounye a retire nwa a. Paske nwa a se li ki majorite nan peyi a. Men vrèman vre, apati de Pétion, kounye a se milat wi ki te ouvè peyi a. Nwa yo vin repran peyi sa a bak an 1946. Sou Estime. So kounye a tout entelektyèl se yo de François Duvalier, de tout mesye se yo vin parèt. So Duvalier li menm lè l vin monte li menm li vin rele bagay li a la révolution duvaliériste. So an 1964, li parèt, li vin avèk drapo nwa e wouj la ankò. Epi l di w men drapo Desalin nan. Èske w konprann? So kounye a moun yo yo menm kounye a kou di Jean Claude tonbe, yo retire l, yo mete drapo Pétion ankò. Men si yo te konnen, kwè m, yo t ap tou kenbe drapo nwa e wouj la. Paske se li ki te orijinal drapo peyi a. So kounye a la li menm, Lè w ap pale de bagay sa yo, pa egzanp, anpil zanmi m yo m konn ap pale avèk yo, yo di m, monchè tande m byen. Kon pa egzanp, tankou yè swa m t ap pale de sa, ap pale de drapo avèk yon moun, e misye di m, monchè tande m, kisa w ap esplike m la a? Sa w ye, w se yon istoryen? Kote w aprann sa w ap di m nan? Fò w ban m yon referans. M di, zanmi, sa m ap di w la, se yon bagay ou te dwe konnen l deja. Paske bagay sa yo w te aprann yo. Wi. M si ke gen anpil moun ki pral bezwen poze kesyon. So n ap ouvri telefòn nan pou moun ki gen kesyon kapab rele nou. Monchè, pou gon lòt bagay m te vle di w. Wi, wi, wi. Pa egzanp, ou wè peyi yo rele la Repiblik Dominikèn nan, ki akote nou an? Li menm tou, li te pran endepandans li, li te rele tèt li Ayiti Espanyòl. Ok, an 1808. Ok, n ap pran premye liy lan. Go ahead. Discob anlè. Wi, wi. Wi, ebyen bon, tande, se jis yon kòmantè m ap fè sou sa mesye an pale an. Wi. Mesye an pale nò, tout sa l di yo se vrè. Donk, drapo nou se nwa e vre. E anpil moun rayi sa Divalye te fè a, men Ayisyen di dan l blan. Sa se yon bon bagay li te fè. Se sa m panse. Ok. Ok, mèsi anpil. Discob dans l'air. Discob dans l'air. Wi, wi. Wi, wi, ou mèt pale. Tann yon segonn, tann yon segonn. Wi, ou dans l'air. Wi, alo. Wi, pale non. Wi, wi, bonswa. M t ap poze nou yon kesyon. M fèk vire la epi m pran stasyon an. M ap poze yon kesyon. M dakò se vrè ke drapo, premye drapo a se te nwa e wouj. Kote nou kapab fè referans nan listwa pou sa? Men, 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 Ok, listwa la trè fasil mon frè. Si w gon computer, ou gen dwa al nan google.com epi w make Ayiti. Oubyen si w se fransè w li, tank w al nan google.com, ou prale nan google.fr. Epi kounye a w ap wè tout enfòmasyon se an fransè de tout sa n ap di a. Epi w tape Ayiti epi w pral nan Wikipedia. Se li menm ki yon ancyclopedia k ap ba w tout enfòmasyon sa yo nèt. Ou kapab li de tout istwa peyi a, de trete de Ryswick, de Sendomeng, de tout sa n ap pale la yo. Ah byen, m byen kontan sa paske vrèman monchè se yon bagay ke m te konn debat tou epi m te konn ekri lekòl paske m pat gen done yo, m byen kontan w ban m done yo, mèsi bokou. Ok, ok, mèsi anpil. Alright. Discob. Gad, tann yon segond. Wi, gade, fò w repete koreksyon pou nou, paske pandan w t ap pale a, nou te gen lòt moun sou liy lan. Misye di, premye rapò nou fè se 18 novanm 1803. Mwen menm mwen di non, se pa 18 novanm 1803, se 18 me 1803. Wi, se sa. Sa w di a e sa mèt la, e nan pale anpil mwen m bliye, m pa kapab pase sou sa. Se le 18 me 1803 ke premye drapo a fèt. Men drapo 18 me 1803, ou konn ki koulè l te ye? Wi, sa misye di a se sa. Premye drapo ayisyen an fèt le 18 me 1803. Men sa pou gade se ke 18 me 1803 nou pa t ko gen peyi. So se pa t yon drapo Ayiti l te ye. Paske Ayiti pa t ko egziste. Ofisyèlman. Se ok. So kounye a la li menm, drapo 1803 a tou, jan l te fèt lan, nèg yo pran yon drapo fransè. Byen. Nou gon yon oditè sou liy 2 a. Oditè, bonswa. Wi, bonswa. M aprann maten an ke prezidan Jean, Jean Claude, Michel Martelly. E m ap di nou felisitasyon pou travay ke n ap fè a. Mèsi byen. E m ap koute nou depi lakou Kanada, Ottawa, Kanada. Oh, very good. E kesyon pa mwen se ke Èske nan moman sa a, nan nouvo gouvènman ke nou genyen an, n ap pale de Ayiti dekole, n ap pale de chanjman, èske li pa yon opòtinite pou peyi a ta chanje non l? Tande m, lè w chanje non l lan, egzakteman kisa sa pral akonpli pou w la? Non sa, ou konn ki pi gwo bagay ansèt nou yo te fè pou nou, rele peyi a Ayiti? Paske Ayiti an, se lè lè yo vin rele peyi a Ayiti ki te non orijinal li. Sa se pa yon non fransè yo ba li, se sa endyen, e m pa vle rele moun sa yo endyen, native yo te ba li, so yo menm pou wè kòmsi jan moun sa yo te fò, yo rele l Ayiti. So, on moun kounye a la w ale w chanje l, kisa sa pral akonpli la? Li pral bay plis moun manje, kisa l ap akonpli? Bay mwen di sa. Kesyon m ta renmen mande oditè a, se ki rezon menm ke w ta renmen, pou ki rezon w ta renmen chanje? Siyifikasyonn Ayiti. Paske mwen menm, jan m ta di ke non an, vrèman li sinifye, tankou nou di Ayisyen, vrèman si w ap tradui li an bon kreyòl la, w ap wè se kòmsi rayi, rayi lòt, ou konprann sa vle di, rayi frasyon. Se pa lòt vrèman bon siyifikasyon paske m ta renmen eklèsi ak sa paske bon, bon, se pa rayi pwoblèm sa, bon se ke non ou pa yon pitit ou, ou pa yon moun. Non sa vrèman pou di moun nan. Bon, Mentnan, ou konn sa non Ayiti an vle di? Li vle di terre de haute montagne. Li vle di on kote ki gen on pakèt montay ladan l. Se sa sèlman l vle di. Bagay w ap pale, ou pa kab di m konsa ke on peyi ki rele Ayiti ki ekri HAITI avèk i trema TI, epi pou w di m konsa li vle di rayi. Rayi pa ekri konsa. So, mwen gen ti pwoblèm avè w la, seryezman nan bagay sa w di la. Wi, nou konprann, nou konprann. Wi, bon, nan opinyon, wi, nan opinyon pa nou, nou panse ke Ayiti, kòm Wilner sot eksplike, li vle di terre de haute montagne. Nou pa panse ke gon pwoblèm vrèman nan non Ayisyen, premyèman. Dezyèmman, pou kriz ke Ayisyen genyen kounye a, k ap pase an Ayiti, m panse ke non an se dènye bagay ke nou ta sipoze gen nan ajanda nou kounye a. Kounye a, nou ta sipoze, premyèman, panse sou kesyon stabilite, pou n sispann afè de koudeta sa a. Fò n ta tou panse a make sure ke tout moun ap manje nan peyi an pou pa gen povrete, pou pa gen mank malnitrisyon. Nou ta make sure ke tout timoun al lekòl e nou ta sipoze make sure ke gen transpòtasyon nan peyi an pou ke Pòtoprens ka fè, kapab fè biznis avèk Okay, Okay ka fè biznis avèk Okap, ou konprann mwen, pou Sen Michèl de Latalay ka fè biznis avèk Sen Mak san pwoblèm. Konsa kòb ap kapab mache nan peyi an de yonn a lòt. De, twa, dènye bagay m panse ki trè enpòtan pou n kapab kòmanse pwodui nan peyi an nou menm pou n pa oblije al achte sitwon nan men Sendomeng, achte bannann nan men Sendomeng, achte ze nan men Sendomeng. M panse ke bagay sa yo trè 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 enpòtan, se yo menm ke n ta sipoze kòmanse ladan yo avan ke nou pa kòmanse pale de pwoblèm destetik tankou non. Ban m di w, ou wè Ayiti, peyi Dayiti, ban m esplike w yon bagay zanmi. Ok, mèsi byen. Ayiti, Poko, fransè yo, lè yo te ladann nan, nan pati, ti pati sa a, pase pi gwo pati a te nan men espanyòl yo. Fransè yo, ti moso, pase pati pa nou an pi piti pase pa yo a. Men, jiska pati pa nou an te pwodui plis ke pati pa yo a, wi. Pase fransè yo, lè yo te la a, esklavaj lan, se kòmsi m dabò, se premye peyi kote nèg yo fè yon moulen, yon moulen ki sèvi avèk van. Pou yo kapab fè sik. Izin sikriyè ki fèt, ki pare avèk van. Fransè yo vin avèk yon sistèm dirigasyon nan peyi sa a, ke, ki te fè peyi sa a pwodui bagay tankou ou te gen pit, ou te gen kakawo, ou te gen kafe, oke. E yo menm, pandansetan, tout agrikilti sa a ou tande yo p ap vann 40 pousan an, yo pa t al Beladè, yo pa t al Jakmèl, yo pa t al kote sa yo non. Tout fèt nan sa pati wè ki rele la plaine du Nord la wi. Se kòmsi m dabò te gen dwa, menm si w te ba fransè a pati nò a sèlman, epi ou te kenbe rès lan, ok, yo te still fè l. Imajine w si ke yo te gen ase moun, kounye a pou yo te kapab pran tout il lan nèt, pou yo te fè l sa, pandan esklavaj lan, imajine w kisa l t ap ye lè sa a.